man. Ki bò vant mennen w la, man? Monchè, ou sonje pawòl nou te pale a? Bon, se pou sa w pale avè m plizyè bagay, men. Men sèl bagay m pa janm bliye, se bagay lè. Sa m pap janm bliye l. Ou bliye lè w t al nan klèb la, lè w te rankontre dam nan, w al nan otèl avè l pou al byen pase, epi lè l fin retire rad sou li, ou wè s on gason an. Sa m pap janm bliye l, monchè. Wi, m pa konnen si se de sa w ap pale, men. Konbyen kòb pou m peye w pou w pa site, repete bagay sa ankò? M pa ka tande ankò, man. Bon m di w, Kevin, se pa. Afè kwazak masisi, se gwo bagay, wi. Li pa t masisi, men. Se lè l vin retire rad sou li, ou jwenn li s on masisi. Men s on fanm ou t al nan otèl avè l, pa vre? E pa sa l te ye? Se sa m te panse. Enben, ok. Bon, konbyen kòb pou m ta ba w pou w pa pale de bagay sa ankò, Sifwayèl? Ah. Bon, non, e pa tout bagay kòb ka achte, men. Men m sonje w te di m ou te bo avè l, pa vre? M pa t bo avè l, mwen. Ah, pa fè m sa. Ou di w te bo avè l. On sèl bo. Enben, ok, sa w ap ban m kenbe la, monchè. Monchè, m vle ane a pou w pa repete bagay sa ankò, man. M tande twòp, man. M p ap repete l, men a sèl kondisyon m gen entansyon ekri yon liv ak sa. Pa gen pwoblèm, monchè. M serye, wi. Men ok, ok. Ah, mwen Kevin bo a gason, mesye. Monchè, ah. Ou p ap kite bagay sa, Sifraël? Ok, ann kite sa, ann kite sa. Ane a, m ba w rès ane a. Mèsi. Ak gen la, man? Monchè, pou bagay tifi a, bagay ADN nan m vin la wi, man. Sa k pase, man? Monchè, m vle pou w ede m, man. Bon, ann antann nou granmoun. E zanmi m ou ye, e bon patnè m ou ye, man. Nenpòt fason m ka ede w, m ap ede w, man. Monchè, m vle w tankou pou mete w an doktè, ou konnen e doktè e bagay. M vle pou mete w an doktè, ou konprann, rad doktè sou ou, man, prezante pou mwen, ou gen prestans lan deja. Pou w ka tankou entimide moun yo pou mwen, man. Men non, tande, afè doktè a, man. Wi, m sonje, mwen te gentan enskri vrèman, man. Mwen te gentan enskri. Bon, m konnen w te di m ou te fè tout klas yo, se sèl gradye ou poko te gen pou te gradye. Bon, m di w, bòdè, bagay rive lwen sa, se yon bagay ki vrèman gon konplikasyon ladan l wi, man. Monchè, ou sonje, lè m te Ayiti, nou te Ayiti ansanm, ou pati, ou vin isi avan m alò. M te fin enskri, e menm semèn m enskri, pito e menm semèn sa w ap vin isit. Ou bliye bagay sa? M sonje. Bon, dèyè do la, e mwen k pou di w ki zen k pase menm. M fin enskri, gade non, tout moun yo fyè de mwen nan zòn nan. Ou konnen, m se yon moun ki sèvyab, ki te sèvyab nan zòn nan. Moun yo renmen m nan jwe foutbòl, nan sesi, nan sela. Tout moun ap rele m doktè, men yo tèlman kontan pou mwen. Epi tou papa, Jean François t al enskri tou. Misye jalou de mwen, yo pa rele l doktè, yo gentan ap rele m doktè. Jean François? Oh! Kouzen w monchè, Jean François kouzen w menn. Misye jalou de mwen, misye pran liv mwen kareman l al kay bòkò avè l. E malfektè l ye. Jou pou m al lekòl la gason m. Oh, m gon kakarèl ki pran m. Kakarèl la fè plizyè jou sou mwen. Yo mennen m kay doktè, doktè di yo pa wè anyen. E m ap kaka. M ap kaka, kaka, kaka! Epi tou se aprè, lè moun yo wè bagay la twòp pou yo, yo oblije al kay bòkò avè m. Men nou konnen, depi nou sot kay doktè, pa gen anyen k pase, e bòkò dirèk. Ou konprann sa m di w lan? Menm bòkò sa, papa, se li menm ke Jean François t al tcheke a liv mwen an. Epi tou bòkò a di ke l ap trete m. Li te di manman m sa, li te di pou yonn nan nou pa pale de bagay la nan zòn nan. L ap trete m, men pou m fè kòmsi m malad e pou manman m pran m, li degaje m, li fè yon jan l voye m nan nenpòt ki peyi, Chili, Brezil, Sendomeng, nenpòt kote li ye. Pi chans pou mwen, Bondye te voye m bò isit bòdè. Ou konprann? E tout lè w rele m, m pa janm di w anyen an men. Se di yo di pou nou pa pale. E Jean François se kouzen w, m te ka di w sa, ou konprann, tout chak lè w rele m m ap pede di w, a monchè m ap byen frape a lekòl la, la gade non, m ap byen pase, m ap bat bèt, ou pral gen yon zanmi w ki doktè, bagay sa yo. A monchè, nèg te pran kou menn. Alò m pa t malad non, men yo te di m fèt sanblan ke m toujou malad. Toujou malad. Yeah. Men se sa m te panse. Yeah, man. Yo, man. Ou wè, alò ou wè poukisa nèg la pral tiye m, man? Ou wè poukisa nèg la ta pral tiye m pou on doktè ke m poko menm ye menm? Bon, si m te doktè menm, e pa kakarèl li t ap ban mwen? A monchè. Bon, si m te doktè, afè kakarèl sa, e bliye sa menm. Se rale zam sou mwen epi pete bouda m a bal menm. E pou bon, te ban m on move piki bò bounda goch an menn, epi m panse ke. Monchè, men piki sa, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Avan m te ba ou l, m t al sou YouTube, m t al gade m wè kòman yo ba moun piki. Men l pa fè w anyen tou. Telefòn mwen k ap sonnen. Alo? Oh, cheri. Eskize m wi si tout fwa m pa t gentan tankou jere sa avèk ou depi maten. Ki kote w ye la? Ebyen m pa lwen non, m ka voye location nan pou ou, apèn 2, 3, 4 minit ou ye la wi, 3, 4 minit wi. E m ap voye l pou ou. E pa gen pwoblèm. Ou tande w ap di cheri men. Si e madanm ou t ap di m se madanm ou. Non monchè. On lòt moun. On lòt moun. Nèg kraze. Bon ou menm piti, ki lè w ap kite vakabon menm Kevin? Bouzen ou bouzen. Monchè m pa bouzen ankò non papa. Ou vin piten sèlman. M gon kras ki rete, ou konprann. On dènye ma. On ma. Hey Kevin, ou konnen tout tan m ap prete w moun men. E sa gentan gen la? Non, m di w sa, m just di w tout tan m ap prete w moun. Moun, e lè m prete w yo, m prete w yo san preyavi, ou konprann? M ouvè kè m ba ou, m ba ou, m di w Kevin, antre fon. Men pouki tout kantik sa gentan ap chante la, tann moun nan vini. Ok, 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 ok. Vini, men l ap vini. Oh, shit. Oh, ok, that's okay. Hey, chéri. Hey, baby. Sa k ap fèt? M la wi, kòman w ye? Anfòm. Ou pa t lwen la menm, non? Non, 4 minit wi. Wi. Sifrael, this is She Love, She Love, this is Sifrael. Oh, hey. Hey, m kontan rekonèt ou. Mwen menm tou, wi. Ou sanble egzakteman a tèt ou. She Love, pa vre? Oh, mèsi pou konpliman. E pa tèt mwen te sipoze sanble, a kiyès m te sipoze sanble anyway? Bon, natirèlman, chè madam, e sa rive m deja, m gen de zanmi, m sonje lè m t ap fè segond an Ayiti. Segond? Wi, an Ayiti, pa isi. Sa e bagay lontan? Wi, bon, e ann antann nou. Oh, ok, ok. M fon ti la lontan, wi. Alò, m pa la lontan, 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 men m fon ti la lontan. Lè m t ap fè segond, m te gen yon demwazèl ke konnen m te byen ansanm avèk li, li pa t sanble a tèt li. Li te sanble avèk yon lòt ti dam, m sonje lè m t ap fè sizyèm segondè. Sizyèm? Kòman w fè sonje bagay sa yo? Bon, ou konnen. Gras a Dye, nou gen ti memwa nou, ou konprann. Alò, se pou m demontre w ke e pa tout moun ki sanble a tèt yo. Ah, ok. Yeah, ou menm, ou sanble ak tèt ou egzakteman. Wow, mèsi pou konpliman an. De rien, de rien. Doktè Sifrael. Oh, bon, wi, m te, vwala, m te doktè an Ayiti. Ki bò? San ke m pa pral nan detay. Wi, Ayiti, Ayiti. E depi m al nan detay, bagay la ap vrèman konplike nan men m. Men natirèlman, se yon doktè k la, ou konprann sa m di w. Sa vle di bon doktè. Bon doktè. Wi. Sa vle di lè m malad la. Oh, gras a Dye. Oh. M se moun nan. Enben ok, pa gen pwoblèm non. M ba Kevin piki deja, wi. Se vre? Wi, bò bounda goch mwen. Bounda k ap toujou fè w mal la? Wi, wi. Anyway. Ah, non, non, non. E pa sa? Si w wè l fè l mal, se pa pou, se pa rezon sa. Oh, ok, ok. Yeah, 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 yeah. Se pa rezon sa. Paske mwen menm m te byen pran san m pou m ba l piki a. Ou konprann? Se Kevin. M te fè 3 mwa mal mache. 3 mwa? Mal mache. Ah, Kevin, pa lage l konsa. Bon, ou konn sa m renmen a ti zanmi w lan, men. Wi. E pa fasil ou jwenn yo kanpe egzakteman menm jan a tèt yo, non. Ou konprann? Li kanpe menm jan a tèt li, li sanble a tèt li, cheve l, ou konprann? Bon, se rezon sa k fè li nan manm. Ah! Oh, tu t'appelles quel âge encore? C'est quoi? Oh, m fèk sot di w la, non pa m se Sheila, m gen 23 an. Ah, Kevin, l entèlijan, wi. Yeah. L entèlijan. E pa tout moun m poze kesyon sa ki reponn li konsa, non. Yeah, men kesyon sa son. Tu t'appelles quel âge? Sa vle di mande l non an e a la fwa mande l laj li. Laj li. Kesyon devan dèyè. Ah, non, l pa devan dèyè. Li pa devan dèyè. Se, kòman m te ka di sa? Se yon kesyon ki gen yon filozofi ladan l ke pa tout moun ki konprann. E se yon kesyon patriyotis. Vwala, vwala. Ok, m konprann. E tu habites dans quelle école? M pa lekòl pou moman. Ah, ou pa lekòl pou moman. Fransè a koupe la. Ou abite Boka? Ou pa vle pale fransè ankò? Non. Oh, tu habites dans quelle école, Kevin? Se gwo fransè k pale la. Non, li konnen li pa konprann, so. Oh, mesye sa, bon, mesye sa te gentan fè gwo klas Ayiti. Non, cheri, se pou ou m ap di sa wi, stop wi, paske ou konnen timoun isi yo. Chère madame, tu habites dans quelle école? Ou pral wè l pral reponn ou kòrèkteman. Tu habites dans quelle école? M pa lekòl pou moman an, men m rete Boka. Vwala! Ou wè li? Li pa lekòl pou moman an, li rete Boka, li reponn ankò. Ou wè la, ou re-epate m ankò. Yeah, m renmen sa. Ebyen, Kevin, e tout tan m ap prete w bòdè. Konprann? M pa rantre nan twòp detay. Non, non, ou ka toujou di ou konn prete m asyèt, chodyè. Non, e pa sa, e pa sa, e pa sa. M pa konn si demwazèl la ka tande. Le non ankò se? Shilove. Shilove. M pa konn si Shilove ka tande. Men si l pa ka tande, nou oblije al yon lòt kote men pou n pale. Li ka tande. Kisa m pa ka tande a? Kevin, e toutan m ap prete w. Cheri. Kisa l ye? Ok, m te prete l yon mennaj mwen. Yeah, m te prete l yon mennaj mwen. Sa vle di, nou nan yon sitiyasyon kote ke, m p ap ba w manti, chè madam. Talè, talè, talè. Ou di prete yon mennaj. M te prete l li. Kòman w prete l la? M pa konprann non. M te jis prete l li. M te jis prete l li, cheri. Enben l pa t mennaj ou? Non, l te mennaj mwen. Apre sa, l remèt mwen afè m. Apre m remèt li mennaj li, cheri. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Mwen menm avè l nou cool konsa. Yeah. Ou konprann? Bon, Anguissa, li prete m plis tan ke m prete l. Vwala. Se jodi a la m ap wè resi. Ok, bon, sa sa regle avè m. Non, m just di l sa paske mwen menm si l prete m tou, li p ap deranje m nan moman n ap pale la kounye a la. Ou konprann? M ap prete w Chilove aswè a. Oh, atis, bon mwen menm. Talè, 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 talè. M poko konprann sa k ap fèt la. Kòman w ap prete m? M ap remèt ou li aprè, cheri. Non, m pa konprann kòman w prete an. Natirèlman, se yon espri 2000 li ye, ou konprann, se pa pou di ke nou tou senpleman nou se de moun, mwen menm a misye sitou, nou chwazi nou aji konsa. Men se pa tout moun ki konprann sa. Men lè w tande nou aji konsa, la mò de Wolan. Ou konprann sa m di w la? Ok, ok, m konprann, m konprann. Moun pran kou, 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 nou rantre fon, nou fè afè nou. Gon ti grenn fanm mouche te ban m ki te soti Jeremi. Bon, w ap pale de grenn fanm, bon, e ti dam ki te soti Dedin nan. Dedin nan, wi, wi, a moun serye. Tande. Se Gonayiv li soti. Ah bon? Wi. Oh, ou wè li, enben li pi bon toujou, konn poukisa? Paske w te pi ba ou menm. Wi, m te Dedin. Kounye a ou on ti jan moute m pi wo. Which is good. I love it. Yeah, Cheri, ou mèt pase e kote moun ou. Ah wi, ou tou prete m li, Kevin? Wi. Ok. Men gen yon demwazèl ke m fèk renmen avè l k ap soti Orlando. M poko fè anyen. M poko fè anyen. Depi l vini, m ap annik fè yon sèl fwa epi m prete w li. Ou dakò? Yeah, yeah. Ou wè li, ou wè jan nou antann nou? Yeah. Orlando. Ou bliye ti dam m t ap al marye avè l la? Wi, wi, wi. Fanm sa dous! 5 jou avan m te prete l. Fanm Jeremi. Yeah, 5 jou avan maryaj m prete l. Fanm Jeremi. Pou konbyen tan la? Pou konbyen tan la w ap prete m la? Konbyen tan, Kevin? M pa gon lè, paske mouche prete m 4 fanm deja, li pa janm ban m lè e mwen ki kite. Paske te gen yonn Jeremi, yonn Latibonit, e yonn, e ki kote sa, fanm Pòdepè. Fè 3. Yeah, yeah. E dènye fanm nan, fanm ki kote li te ankò menm? Ah, e fanm, ah, Tit Rivyè! Tit Rivyè, wi, Latibonit. Wè nou spò, wi! Men m te di w sa tou. Yeah, so. Fanm sa fè m mache SS sou kabann, wi. Wi. Men, siwo. Siwo? Wi! Ou poko ka di tout sa, non, ou poko ka di tout sa. Wi, wi, wi. M fè sik, wi, chè madam. Ou fè sik? M fè sik. W ap fè sèl, wi. M ap fè sèl. Monchè, m ap vire, wi. W ap vire? M ap kite w. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Men sèlman pa deranje m sèlman. Pa anmède mwen. Non. M p ap. Enben, ok, brother. Alright. Pa deranje m. Ok. Pa deranje m non, papa. Pa rele m nan telefòn. Non. Bon, m pral met telefòn mwen sou airplane mode. Dakò. Chè madam. Sa w ap tann toujou? Ann antre non. Ou pa bezwen pè cheri, m p ap ba w tout. Bon, lè m pa ba w tout la, sa m pral fè a rès la? Ou te tann sa toujou cheri? Ah, m tann rezilta a monchè, sa w vle se konsa. Pa kesyon tann rezilta. Mwen menm, rèv sa m fè a, m deja wè pit la pa pitan m. Ou toujou fè rèv. Gran papa m gentan kontakte bitasyon an wi. Ou pa konnen depi w ap kouche fanm, li ka manman pitit ou, ou pa konn sa? Nenpòt fanm li te a, tèt on fanm ou jwenn nan kafe. Li ka manman pitan m. Depi w nan kouche l, li ka manman pitit ou. Cheri, li ka manman pitan m, men sa, sa, li p ap manman pitan m. Wi. Pa vin rele tifi an sa. M p ap vin chita la pale jèn fanm mal avè w. Ban m tèt mwen. Si tout fwa ke tankou se pou pou nèg a zanman w lan ye. Ki nèg a zanman m? Nicha. Nichou, Nicha jan y rele a. Si se pou. Non, si se pou nèg sa ye. Kounye la, misye poko menm jwenn rezilta menm ou gentan ap lage piti la nan men lòt nèg. Ou serye Kervens? Ou pa janm konnen. Lè w pa, bon, gon kote manzè ale. Lè w pa kwè se mouche ki dwe bay gigit anndan an wi, epi to pip Non mwen m pa fè gason konfyans an jeneral. Si Nesha fè nèg li an konfyans avèk tip sa, mwen menm sa se Nesha. Mwen menm m ta gen yon nan kay ansanm avèk mwen, m pa t ap pran jèn fanm, m pa t ap janm anfème jèn fanm kay mwen. Kòm m konnen w vagabon e yon nèg cho w ye. Pitit sa se pou nèg a zanmi w lan li ta ye. An verite mouche merite prizon. Kervens, ban m tèt mwen. Mouche merite prizon. Kijan l merite prizon? Jan w ap deny li di l pa pou ou an, li gen dwa fè menm bagay lan tou. Bon, e li t ap pi bon pou li toujou pou l ta jwenn yon nèg deyò pou kenbe piti la pou li pandan l anndan kay la paske Nisha ansent. Ou panse l pral pran yon lòt fanm pou l di yon lòt fanm ansent ankò pou l al gen 2 pitit nan menm moman? M t ap fout toulède deyò. Kòman w t ap fout toulède deyò? Ni nonm ni ti fanm nan. M te fout ou deyò ou menm? M ap vini. Hello? Yeah, Nisha. Ah, apa mwen la m poze pitit, sa k ap bay? Pitit, te m wè doktè ki fè m vin chita nan pak la ansanm avèk Kervens pou li ban nou rezilta DNA test la, m pa janm ka wè misye. M pa konnen non, m ap tann li toujou pou m wè sa l ap di. Ah, apa Kervens sa, Kervens ap ranse, Kervens di bèl bagay li wè. Marousi t ap plumen fanm nan sou anndan. Bèl bagay li wè pitit la, pitit Sindy. Li di se li menm li t ap fout ni Sindy ni tifi a deyò. Ou konnen? Ransè Kervens ye. M di l bon, si m te ou menm vre cheri, m pa t ap trust jèn fanm sa avèk mari m nan kay la non. Ou konnen zanmi m ye, tout bagay m ka pale avè w. Antouka sè m, tou fè Sindy sa konfyans. An, Sindy pa t ap fè yon bagay konsa. Depi w di l. Yeah. M pral fè yon ti ret tann doktè an toujou depi m pa wè l m ap jis ale. Yeah cocotte. Anben ok chérie, n ap pale. Hello. Oh e chak moun ki rele w ou deplase? Non mwen m pa nan bagay sa. M ap leve tou. Chak moun ki rele w deplase. Chérie se doktè a wi. Oh doktè a. Yeah oh. W ap rive nan 3 minit? Anben oke, pa gen pwoblèm non, n ap ret tann ou. Anben oke. Cheri, nan tou pre bò. Chak moun ki rele w deplase. Pou m t al ba yon fanm ki anndan kay la gwòs pandan w anndan kay la, ah, sa t ap lèd anpil. Gason yo di w. M pa t ap fè sa. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Antouka, kite moun yo tann rezilta yo. Epi. M t ap fout ou deyò, m sanglo ak tout bouzon w. Kevin mèt kòmanse chache mennaj ou a, se chache w ap kite l paske vit la e pa l li ye. Vit la e pa l? Wi. M konnen. Wi. Se m ap deplase wi. Anben ann ale non. Ok, ann ale. Dat map tann ou la doktè. First of all, nou konnen sa w ap fè a se yon gwo sakrifis ke li. Se pa bagay ke nou fè nan ofis nou. Kòm etan done ke la sitiyasyon, mwen oblije fè sakrifis la m annik pote l epi amitye ke m gen ansanm avè w. Men se pa bagay ke nou fè. Dayè nou mail rezilta bay tout kliyan, paske nòmalman se sa nou fè. Men sitiyasyon peyi an, m oblije jisteman pote l e m wè nou vrèman nan nesesite rezilta, mwen pote l ba nou. M espere ke rezilta pa ba nou ankenn pwoblèm e ke nòmalman mwen fè travay mwen, se jisteman se yon verite li ye, se yon reyalite li ye, nou oblije aksepte l epi ke tout bagay fini pou n annik vrèman avanse avèk. Doktè ap M ap rele w e n ap pale plis. Ebyen ok, pa bliye, pa bliye m pa pran kach, zèl lajan pou mwen. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Bon ok. Mèsi bokou. Ok. Dakò, pa gen pwoblèm. Pase yon Drive safe. Mèsi ou menm tou. Alo? Oh, kòman w ye la cheri? Mwen byen, ou menm? Ou jwenn rezilta tès DNA an deja? Oh, anben di m non sa k pase. M konn se Kervens ki papa l, pa ka lòt moun. Se li m te konnen. Sa w di m la? Kòman e pa Kervens ki papa pitit la? Ak ki moun Angela te ye ankò? E Kervens m te konnen mwen menm. Anben di m non, si w konn papa pitit la, di m kè m cho. Sezi, sezi pou kisa? Di m pou m konnen.